Jodi a, e kòm semèn dènyè, se de jou tris pou nou, pou lè fanatik Jetix, les fanatik Konpa Dirèk an jeneral. Nous sommes vraiment tristes, nou tris. Men bon, lavi se sa, nou p ap janm ka fin abitye avèk sa. Depi w vini, fò w ale. Depi w ne, fò w pati. Alò, semèn sa a, e menm semèn dènyè yo, nou sibi anpil pwoblèm kote atis nou yo. Lè yon nonm ap sonje pa mal d'atis ki mouri deja la, sa fè reflechi. Ou menm ki la, eseye de fè de bagay pou demen tou lè w pati pou yo pale de ou tou, paske nèg sa yo, yo fè de bagay, yo kite pou nou, pou nou viv, pou nou jwi lavi, se sa. Lè w ap gade Manno Chalmay, ou gen Papa Pyè, gon pakèt gwo atis ki pati. Konprann? Mario Mariana, anfen, e menm nou te gen Jean-Claude Joseph, Charly, saksofonis Sugar Combo, et sans oublier d'autres comme Tony Moïse, Ardouin Chancy, pas mal de musiciens comme ça. Men, jodi a, nan ki faz nou ye la, nou gen faz ke Ti Gérard qui est parti pour nous assez vite. Alò, mwen menm, mwen la, mwen konsakre semèn sa a a Maestro Ti Gérard, m ap eseye entèprete yon mizik pou li toutotan m kapab pandan tout semèn nan. E la, m ap wè si m kapab fè yon veye. M pral mete m, m pa konnen, m ap gade. Nou gen yon òganizasyon n ap eseye met sou pye, si nou rive, se pa fasil, si nou ta kapab fè yon veye mizikal pou Maestro Gérard le jour de veillée, le jour, paske m byen kwè trè pwochènman on va faire la veillée oubyen bon pou lantere trè pwochènman. Alò jou sa a, petèt nou n ap fè yon omaj dirèk, un endroit pou jwe avèk des musiciens, sa ki konnen saksofonis, ki konnen mizik Jetix, ka vin entèprete l. N ap gade sa, se yon pwojè, e n ap wè si n a fè l. Alò, nou p ap rete twò lontan, m ap kòmanse di deja kondoleyans toujou a tout la famille Maestro Gérard, et sans oublier les musiciens Jetix ki santi yo trè malere paske san Gérard, se pa, se Jetix, men se Jetix, se pa Djè, paske Daniel n'est pas là, Jetix, D a, se Jetix D a, li pa la, ou konprann? Men bon, pa gen moun ki ranplasab, men kanmenm, Gérard Daniel, wè, antoulèka, n ap rete nan panse nou, li pa ale nèt, li avèk nou, l ap lese bokou, bokou eritaj pou nou, pou nou kontinye travay li t ap fè a. Sa a, mwen garanti tout moun ke travay la pral kontinye, paske dènyèman nou pale ansanm, nou te gen de pwojè ansanm, bon, se pa grav, se lavi. L'homme propose, Dieu dispose, alò se sa lavi. Alò, touswit, m pral eseye entèprete yon ti mizik, gwo mizik wi, Adelina, men eskiz mwa, m pral evade sou li, m pral defoule kò m sou li, m pral fè Ou konprann? M pral fè. Antoulèka, pa gade pou sa, nou genyen mizik la an bon kalite deja. Pa gen pwoblèm, m pral enpwovize jan m vle sou li, oke? Se pou Maestro Gérard m ap fè sa.